La vie d'une manière générale, ça se fait des rencontres. Et il y a certaines rencontres, depi w pa fè yo nan vi w, w ap pase inaperçu sur la terre. Kòman nou t ap konprann, aprè tan dane pase a legliz, epi rive nan yon sèten tan, oubyen a la twonpèt sonant, pou ke gen de repwòch k ap fèt? Se pa posib. Rezon pou lakèl, atache plis avèk Dye, paske il est le Dieu fidèle. Le leader peut mourir. Le pasteur peut mourir. Mais Dieu est là éternellement. Men byeneme frè e sè, sa m ap di nou la, gen moun, imedyatman yon moun yo te atache ansanm avèk li a oubyen li te yon pastè, yo pèdi wout levanjil la wi. Pwoblèm nan se paske te gen yon mank datachman avèk le Dieu qui a tout créé. Jèn fi, jèn gason. Ban m atire atansyon w sou sa. Nou nan yon tan, oubyen tan n ap viv jounen jodi a la. Se yon tan, menm jan la parole de Dieu deklare li di, là où le péché abonde, la grâce a surabondé. Si yon moun ou pa kwè l ou pa sezi l, sa se afè pa w. Kote ke la pwostitisyon ap abonde, la grâce de Dieu ap surabonde pou de pèsòn ki dakò livre yo avèk Dye. Kote ke le banditisme ap surabonde, ap abonde, la grâce de Dieu ap surabonde pou de pèsòn ki dakò livre yo. E kan la grâce de Dieu ap surabonde, kote ke banditisme ap abonde, w ap jwenn rezilta pou le banditisme en Haïti. Kote ke la pwostitisyon, kidnapin, l ap abonde, gen posibilite osi, kan ou livre w avèk Dye, pou ke la grâce de Dieu surabonde avèk ou, pou ke ou bay yon repons avèk les kidnappeurs, avèk kidnapin an Ayiti. N ap viv nan yon tan ki ekstrèmeman difisil, mes bien-aimés frères et sœurs. Se yon lè kote legliz dwe kanpe pou di, Senyè, si la le péché abonde, la grâce a surabondé, puisque le péché est en train d'abonder en Haïti, moi je prends ma position afin que je connecte avec la grâce qui est en train de surabonder. Gen solisyon pou la nation haïtienne. Parce que le péché abonde, la grâce est en train de surabonder. Mais il y a encore des vases vides, des personnes qui pas encore identifié les signes de leur vacuité spirituelle et ki pou dakò pran yon pozisyon pou ranpli ces vases epi pou ale debòde pou sove les autres. Nou di ke disetyèm nan se atache plis avèk les quatre murs, les leaders que Dieu. Ou vid, ou vid, ou vid. Depi se konsa ou vid, repanse vi w. Aprè tout tan ou gen legliz, se pa lidè, se pa pastè, men se Dieu, c'est ta connexion personnelle. Gen konba ap rive au milieu de la nuit, w ap rele pastè ou p ap jwenn li, w ap rele lidè ou p ap jwenn li, men se koneksyon pèsonèl ou avèk Dye k ap mete w deyò ladan l. Gen de presipote k ap relache avan pou w pran apèl la kou w ap gentan kase, men se yon relasyon pèsonèl avèk Dye k ap mete w deyò, mes bien-aimés frères et sœurs. E dizuityèmman, nou wè se mank damou pou les choses divines. Des chrétiens kote ke la nature divine pa travèse yo. Kan la nature divine pa travèse w, ou vid sur le plan spirituel. Kan la nature divine pa travèse w, ou alèz nan tout choz. Kan la nature divine pa travèse w, menm si legliz la ap degringole, sa pa di w anyen. Kan la nature divine pa travèse w, menm si dè jèn fi ap pèdi, sa pa di w anyen. Kan la nature divine pa travèse w, menm si gen dè jèn gason nan jenerasyon w lan k ap pran dè movèz direksyon, sa pa di w anyen. Pou pran yon pozisyon pou yo, la ou se yon pèsòn ki vid sur le plan spirituel. Des personnes que la nature divine la vle travèse yo. Se des personnes qui n'ont pas peur du lendemain. Se des personnes ki pa pè avanse. Se des personnes ki dakò di, Seigneur, me voici, je suis à toi. Quel que soit le prix à payer, je suis à toi. 19e, nou wè se la satisfaction spirituelle. Et ceci, se yon choz k ap fin avèk nou nan domèn nou an. Aprè nou fin pase yon kilt kote ke la présence de Dieu te alèz, se sifi. Imedyatman nou soti devan baryè a la, tout est fini. Nou te satisfè. Jodi a, gras la te desann, m te touche, m te ranpli du Saint-Esprit, oubyen m te pale en d'autres langues, te gen des paroles de connaissance, te gen des paroles de sagesse. Nou satisfè twò fasil. La parole de Dieu deklare, li di, li se yon sous entarissable. Toutotan n ap pwize, n ap jwenn. Otè a chante, li di, chak fwa m antre pi fon anndan m, mwen reyalize m pa t janm konnen w ase. E se sa ki ta dwe deviz nou antanke kretyen. Jodi a, si m vin dans la présence de Dieu, mwen goute yon choz, demen si Dye vle, m dwe konnen ke m gen plis ankò. Se pa satisfè pou m satisfè. E kan gen la satisfaction spirituelle dans la vie des croyants, ou vid. Ou vid.